Kòmandan, jan m wè bagay la ye la, nou genlè ap pran lari a wi. Paske nou ret la nan sèvis la, nou pa janm jwenn yon ti dam pase bò kote nou non menn. E gason k ap vin fè plent, gason k ap vin fè plent. Mwen m santi m vle fè yon bagay menn, m ap pran lari a la. Sa m jwenn m ap mete men sou li, depi se fanm li ye, granmoun kòm timoun. M pa nan bullshit a pèsòn. O kòmandan, kòmandan pa gen pwoblèm kòmandan. On kòmandan pa on jwèt. Tout sa w fè se lalwa wi kòmandan. Ou pran lari a la, nenpòt sa w jwenn nan e pran ni kòmandan. Bon, si w pè kòmandan, m prale avè w, m ap kouvri w kòmandan. M ap kouvri w. O kòmandan, ou pa bezwen pè non kòmandan. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen kouvri m non. Ou pran yon chemiz ki sou mwen, m pa santi fredi non. Lè m santi fredi, w a kouvri m. Ou tande? M gon gwo lenn lakay la tou, si m santi fredi, m a kouvri avè l. Ou twò piti pou kouvri m. Monchè, sa w ap di la, kouman w fè w ap kouvri m? W ap kouvri m? Mesye kòmandan, e pa w ap bay blag kòmandan. E pa dra m ap kouvri w non kòmandan. E kouvri m ap kouvri si yo tire sou ou pou w pa pran wi kòmandan. Oh kòmandan, oh kòmandan pa yon jwèt non kòmandan. Depi w se yon chèf, fò m jere w wi. Oh kòmandan, m pa t konn si w te renmen vi w plis ke vi m non. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon chèf pa yon jwèt. Ann pran lari a la, nenpòt fanm ou wè, kenbe l pote l ban m. Ou tande? Papi, m ap sòti la wi cheri. M ap rive lan boutik la, m pral achte bagay pou n fè manje, ou konnen m poko achte bagay an gwo met nan kay la. Ou ban m kòb la ta cheri. Di m non, èske m ka ale oubyen m pa ka ale? Oh mon amour, pa di yon bagay konsa cheri. Oh fò al achte, si w pa al achte sa n ap manje? Fò n achte bagay pou nou manje cheri, mwen menm mi sot travay la, m gon grangou k ap kale m la cheri. M gon grangou k ap bat mwen la cheri. Men pa ret anpil nan lari a cheri, paske ou konnen, yon bèl fanm ou ye, m pa vle yo vòlò w cheri. Konn kijan nèg yo ye deyò a, nèg yo pa jwe. E bèl la y ap chache mon amour. E ou konn papi w renmen w. Anfen cheri, avan w ale sa w ap fè fò w bo m wi. Waw bebe, lè w bo m konsa m kontan cheri. Papi kontan anpil. Je t'aime mon amour. Ale, fè pridan nan lari a bebe. Kechou, mwen rele w la pou m di w yon pawòl an sekrè. W ap tande m? Se patwon mwen, ou se jeran m, fò w ka tande tout sa m di w. Madanm mwen, l al nan boutik la, l al achte. Yon bèl fanm ra pou jwenn. Tande, m ap voye w al veye l pou mwen, tande. W ap swiv li. Epi tou, ou pral veye l pou mwen. Nenpòt bagay pou vin di m. Paske, yon bèl fanm m pa ka lage l a lavri. M pa ka lage l nan lari a konsa. M p ap voye w avè l non, al veye l mwen pito. Wi patwon, depi w voye m al veye madanm ou, fò m al veye l paske se ou k ap peye m. M la, fòk m travay pou w ka peye m. M te bay chen an manje wi, e m te koupe tout brin bwa yo dèyè a, ou te di m pou m fè a wi. Anben pa gen pwoblèm non. Ban m di w, afè sekrè al veye madanm mwen an, li rete pèsonal antre mwen menm avè w tande. Piga w di pèsòn moun sa tande. Menm li menm, si tankou wè li ta voye je l dèyè l wè w, di l se yon bagay w ap kouri al achte nan boutik la pou manje tande. Ale, al fè sa mwen. Epi tou, m ap lage yon bagay nan men w tande, piske jan m ap peye w la. Nan mwa k ap vini yo, m ap monte pri w tande. Ok patwon, m gentan di w mèsi davans, mèsi anpil patwon, mèsi anpil. Lè w vle m retire bagay la, m ap retire l nan men w tou wi paske w ap peye m lajan. Mesye, mesye, sa m ta ri a, se lè mari m di konsa, yon bèl fanm ra pou jwenn. maltrete m. E kounya l wè m ra pou m jwenn, li te konn ap pran lòt fi sou mwen. Mesye! Men gason, gason jalou! Hey! Jan m wè a, li pa kwè nan mwen non. Nenpòt nèg, depi w wè l te konn ap pran chat, li te konn ap pran chen, konsa tou l toujou panse madanm li ap fè. Li pa kwè nan mwen non. Men, sa l fè m yo, l ap peye yo kanmenm. Kòmandan, se sèl fason pou w jwenn yon bèl ti grenn la wi. E bò boutik la pou w vin kanpe wi. Depi w e bò boutik la w kanpe la, afè pou w pa jwenn yon ti grenn nan, e bliye m sa. Pa jwenn yon ti grenn kantmenm la. Jan m wè a la kòmandan, pwoblèm ou fò l rezoud kantmenm. Ou konnen ou chita anndan, ou pa janm mache. Mwen menm, lè w voye m al achte m toujou wè yo vin la wi. A monchè, a monchè, ou pa janm pale avè m menn. Depi lòtrejou m ap di w m bezwen yon ti grenn, m bezwen yon bèl timoun menn. Gen de pafwa m kouche lakay la menn, fredi fin ap manje m menn. A monchè, ou dwe pale avèk kòmandan w menn. Ban mwen k ap peye w, m ap peye w, ou dwe pale avè m. Enben kòmandan, m mennen w vini, pa gen pwoblèm. N ap ret la, fò n jwenn youn kantmenm. An, an, kòmandan, m pa la men youn wi kòmandan, m on bèl ti grenn ap vin la wi. M on bèl ti grenn ap vin la kòmandan. A, sa la, ou pral met bèt sou li kòmandan. Ou gade vre, sa anfòm wi. Ey, epi tou, frekan konn jan w ap pale ak kòmandan tande. Epi w di kòmandan pral met bèt sou li. Kòmandan gen bèt? Di m non, kòmandan gen bèt? Ou konnen m ap gate, m gen bèt. Konprann jan w ap pale ak kòmandan ekòt, si l te gentan pale l t ap di m ap met bèt sou li, hein? M t ap fann dan w. Kòm ou pa ret dan ankò, m t ap fann zansiv ou. A kòmandan, a kòmandan, e pa jan w panse l la. Bèt la m di w la, e pawòl wi. Ou pral met pawòl sou li. Anben kòmandan, m ap kite w wi. Men li pral rive la, m ap kite w pou w ka met pawòl sou li. Men men m vin soti lanmòn, m pa vin veye fanm ak gason non men menm la. E travay, m vin travay, patwon an ban m travay, li di konsa pou m veye madanm li pou li. E m lan wout la lontan m ap mache la, m pa janm jwenn li. Anben lè w gade l gentan rive lan boutik la, mwen menm, bouch mwen se pou m manje diri li ye wi. M poko ka mouri non, m poko manje kont diri m toujou non mwen menm la. M mèt te wè l, m p ap di patwon an anyen menm. Bonswa bèl bebe. O, e pa w mache avèk etwal la lan tèt ou? Waw, ou bèl anpil wi. M wè w ap vin la, m di woy men lalin. M manke kouri paske m wè lalin nan mache gran jounen. Sa k ap fèt la cheri? Ban m di w, mwen menm m s on chèf, m jis kanpe w la, e koze m ap koze avè w la tou wi. E di m di w, m renmen w e ou pa ka pa renmen avè m tande. Bonswa kòmandan. M reponn ou paske s on kòmandan w ye, m pè pou w pa arete m. Sa w di m la, kòman w vin pale avè m la? Eskize m si m di w frekant anpil wi. Ou frekant anpil wi kòmandan. Paske m oblije di w konsa, paske m wè w s on fi menm jan avè m. Ou pa ka di m pou w wè m ou pa rekonèt mwen, pou w gentan kouri vin di m e koze w ap koze avè m la, ou renmen m. Mari m gen kòb tande, mari m gen ti mwayen. M pa ka vin pou yon ti kòmandan k ap dòmi devan nat kay moun. Ey, bon, bon ou frekant wi, ou frekant wi, epi w di m m frekant tou. E fanm mwen ye, ou pa wè gason m ye, ou pa wè m di w mwen renmen w, hein. Woy!